Di misye èske l ka prezante l pou nou. Prezante w Doumen. Ou pale avè l. Ebyen, kisa w ap pale? Ebyen, sa l di, di sa l di a, e pa lajan l di l ap ba nou. E pa poutèt sa. Misye prezante, ki bagay lajan misye ap di la, mesye? Oh yeah, w ap gade Erol Micro Show. Bon, jan nou konnen deja, m te di nou m ap Ayiti. M Ayiti, m nan zòn Kabarè. M gen avèk mwen la de, bon, an di de jèn gason. M panse de jèn talan, se nèg yo ki pral prezante yo. Bon, e nou gen avèk nou nèg soud la, misye nèg soud la. Bon, m pa konnen si l tande sa m ap di a oubyen l pa tande. E nou gen misye li menm ki pa soud, ki kapab tradui pou li a nenpòt ki moman. Mesye, èske nou ka prezante nou? Non, m ap kenbe mikwo a pou ou, pa bezwen pè. Bon, non pa m se Wilby Nèg Kòlè a. Nèg Kòlè a. E misye, kòman l rele? BJL Haiti. M ka ba misye pale oubyen l tande oubyen l pa tande? Bay misye pale, ba l pale. Èske w ka prezante w pou nou, frè m? Sa w di? Di misye èske l ka prezante l pou nou. Prezante w Doumen. Ou pale avè l. Ebyen, kisa w ap pale? Ebyen, sa l di, di sa l di a, e pa lajan l di l ap ba nou. E pa poutèt sa. Misye prezante, ki bagay lajan misye ap di la, mesye? Kòman w ye la, gason? Mesye, e pa komedi k ap fèt non. Se nou cho nou ye. Yo ba nou prezante nou, mwen n ap goumen. Sa vle di, m pa konprann. Ben, w ap fè tradiktè pou misye oubyen kòman? Esplike m, mesye. Paske mwen, se prèske goumen avè w, èske n ap bat mwen oubyen. Misye se BJL Haiti, nèg soud la. An, nèg soud la. Enben, nèg soud la, ou sou, kèt, enben, m ap pale pou granmesi, m ta pral di l li sou Erol Micro Show. Enben, bon, poukisa w vin a misye nan entèvyou a la, si misye pa itil anyen? Non, ou mèt di sa, l ap tande. M ap pale avè l, l ap tande. Bon, nèg la pa itil anyen, ou di. L ap tande, ou mèt pale. Enben, ok, frè m, èske ou ka di de mo pou pèp la k ap gade la nan show a, ou ka di kiyès ou ye, kisa w fè, ou konprann? Misye pa reponn non. M pa konnen, nou vin avè m la, nou vin avè m la, nou di n ap ban m manje, mwen kanpe nou fè m kanpe. Ki bagay manje misye ap di la, mesye? E nan entèvyou ye wi menn. Nan entèvyou ye, entèvyou, ban m montre misye sa k entèvyou a. Entèvyou, ou konprann? Bay. Oh, ou pot telefòn pou nou? Non monchè, ah. Ah mesye, enben n ap kraze show a. Non, ou pa bezwen kraze l, ou pa bezwen kraze l, e nan entèvyou misye, nan entèvyou ye menn! Sa w di? Pale, pale. Nan entèvyou ye, pale pou pèp la, pou yo ka tande w, pou w ap prezante w, w ap di kiyès ou ye, w ap di men kisa w fè. Oh, e pa te gen kamera la, m mèt pale? Wi, pale, pale. Kòman nou ye la, lasosyete? E, nou anfòm? M pa pli mal mwen menm. Misye avèg tou e kounya l wè kamera? Wi. Kòman nou ye epa yo pa nou pa nou wè m pale. Kòman misye pa pale a mesye? Talè mesye, komedi k ap fèt oubyen misye soud vre? W ap fè m wont la wi menn, m vin nan yon bagay ansanm avè w, w ap fè m wont menn. Pale, pale, pale. Wè ou pa vin nan cho, m pa sou fè masisi avè w la non frè m. M pa vin nan cho la pou bagay non, nou di men cho n ap fè, bagay m pa konn bagay. Enben fò w pale frè m, epi bon, e mesye, Ban m di nou, e misye nèg sa, misye pa tande ou k tande ou k konn tout bagay yo. Wi. E kòm m wè nou ap fè anpil bagay sou rezo a, e sa n ap fè a ki kote nou vle rive avè l? Byen ke misye pa tande, bon m pa konn ou menm w ap pale a pèp la. Bon, m kapab di nou menm n ap frape, se paske nou vle rive pi lwen avèk sinema ayisyen an. Malgre m kwè m wè sinema ayisyen an vin fè yon ti bese, nou menm nou vini, nou vle remoute sinema ayisyen an e nou vle ale avè l pi lwen. Nou vle ale avè l pi lwen. Se byen, nou wè mouvman, nou santi mouvman ap bese. Wi, nou santi mouvman ap bese. Dayè nou se de jèn komedyen, nou gen talan. M kwè nou ka frape e nou kapab, n ap met fòs pou nou frape pi rèd ke jan n ap frape a. Enben, si w te gen yon mesaj ou t ap kite pou jèn ayisyen k ap gade videyo sa, kisa l t ap ye? E si w te gen yon mesaj ou t ap kite tou pou jèn ki vle kòmanse nan sinema, paske w konn bagay yo pa fasil, men kisa l t ap ye? Bon, m panse ke mesaj m t ap kite pou jèn komedyen k ap kòmanse, m ap di yo, mwen menm tou, m pase anpil mizè tou, se fokis. Menm ke nou wè gen pwoblèm, depi w renmen yon bagay, se fè sakrifis pou li. Donk, menm ke misye soud, fè misye sin pou l ka kite yon mesaj tou pou pèp la, non, paske nou pa ka twò inyore l, e moun li ye tou. Tande non sòti fò, e pa w di e vann ou pral vann mwen nan dyab, e pa sa m tande w di la, pami tout piblik yo, ou pral vann mwen nan dyab, pitit ou m ye. Èske w konnen m? Ou konnen m ou pral vann mwen nan dyab la? Èske w rekonèt mwen? Èske se zanmi w m ye? E misye k vin avè w? Hein? E misye k vin avè w? Ou pa ka di w pral vann mwen nan dyab. Misye konn li, misye konn li, ekri yo ba li. L ap di l, ekri yo ba li. Men sa n ap fè. Èske w ka rele mennaj ou? N ap fè misye rele mennaj li pou l mande mennaj li kite. Bon, l pa. Sa w di la ou menm? Pou l mande mennaj li kite nan show a pou nou wè kòman l ap reyaji. Enben fè l, fè l. Bon ou di misye soud, kòman l ap fè tande enben? Si fanm nan kite. Enben sa m di w, m di w misye konn li, ekri bagay yo ba li. Ah enben ok. Enben ma ekri bagay yo ba li. Lè videyo a soti wa tradui pou misye, wa fè l sin. La se wòklè wi. E pa plonje dwèt sou mwen konpè. E sa w anvi fè la? Nou anvi vann mwen vre? Mwen menm, m toujou di yon nèg sa. Mwen menm pa gen moun ki konn kòman m te fèt. Dayè misye di m se nan fèt l ap vini. Si misye di m nan fèt l ap vini, m poko wè manje, m pako wè anyen la. M wè nou vin kanpe avè m la, yon bwat kamera sou mwen, m pa konn sa n ap di. Dayè m pa tande youn nan sa nou di la. E sa pale misye de bagay manje la mesye? Enben, mesye, pa gen pwoblèm, nou pa bezwen goumen, nou pa kab goumen nan cho a, e se t on plezi. M panse e ou di tout lè nesesè pou kite mesaj pou pèp la, m panse se t on plezi e mesye m ap tann nou nan cho a yon lòt fwa ankò, m ap fè kameramann nan koupe pou m al mennen nou manje, paske misye genlè ta vle manje. Ou vin nan cho moun yo tou santi fò. Tou santi fò. E mesye, eske si nou kòm nou ka, ou menm, paske misye soud, ou ka kite mesaj, tankou ou ka kite rezo sosyal kote pou moun swiv nou, kèlkeswa rezo ke l ta ye, epi mwen m ap ekri l anba nan videyo sa pou l kapab fasilite tach la. Bon, m panse ke yo ka swiv nou sou Big JL Haiti, Facebook la se Big JL Haiti, epi yo ka swiv nou sou Facebook tou, Wilby Nèg Kòlè a, avèk Gabizo Official. E m panse ke sou TikTok, menm non an tou, Big JL Haiti epi Wilby Nèg Kòlè a Gabizo Official. Men mesye, se t on plezi le fèt ke nou te pase la, m espere nou rive lwen. Enben ok, mèsi. Yeah. E pa lale l pa mennen nou nan manje a. Nou pa t ap manje vre. Se pa di men manje ou t ap vin manje. Ou pa janm tande!